Bonswa tout moun. Bon, sa k gen la jodi a? Hee! Nou si nou vle tande videyo sa? Bon, ok. Mwen swete ke nou byen. E ankò yon fwa. Non pa m se Leika. E sijè mwen pote pou nou jodi a, medam. Kòman ou ka itilize men w pou fè bagay la pi dous pou mennaj ou san ou pa itilize bouch ou. Bon, humm. Avan m kòmanse a videyo sa, m ap mande pou nou abòne a chanèl la, lage yon kòmantè, epi like e pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, madanm ou, matant ou, mari w, kouzen w, kouzin, ti frè w, ti sè w. Bon, tout moun an jeneral. E ou ka swiv nou sou TikTok, Facebook, Instagram ak Twitter. E san pèdi tan, ann kòmanse a videyo a. Bon, gon bagay, medam yo toujou panse se sèlman fè ti bèf la pou nèg la k ap ba l plezi. Men cheri, nou tout konnen deja mesye yo pran plezi nan laponpon yo. Sa vle di se pa sèlman, yo pa sèlman jwenn plezi nan mete bouch la. Gen plezi avèk men an tou. Ou gen de men w cheri, ou ka itilize l pou rann nèg sa. Ah! Ou deja konprann. M pa bezwen fin pale, men Bon, videyo sa se sa ke l ye. M pral ba nou 5 tips e m pral eksplike nou vrèman kisa pou n fè. M p ap ka demontre nou paske mwen menm mwen pa gon zouti avè m la pou m fè l. Bon. Pa ale lwen non. Rete la avèk mwen. E, si tout fwa tou ou gen mennaj ou bò kote w la, pandan ke mwen menm m ap dikte nou sa, cheri, ou lib wi. Fè afè w avèk mennaj ou, aprann kòman pou w rann bagay la pi fasil pou li. Bon, ok. Premye bagay la, ou dwe sansyèl. Ou dwe dousman. Ou dwe konn kòman moun sa, like, mennaj ou oubyen mari w renmen lè w ap manyen zouti l. Fò w ap jwe avèk li, fò w ap masaye l, tankou ou kòmanse depi pa anba, w ap monte, w ap vire, w ap masaye bagay la pou jis mete moun nan alèz. E pa jis rete vloup vloup epi foule l nan bouch ou epi like, ugh. Non. Fò w sansyèl, fò w pran san w, fò w masaye bagay la. Tankou, on pran egzanp, sa se telefòn mwen. Sa se, ann imajine, se yon zouti. Li devan m nan konsa, ou pran men w. Telefòn nan ti jan twò laj. W ap masaye bagay la. W ap kòmanse depi pa anba pou w monte. Epi rive dèfwa ou pase men w sou ti tèt la. Dayè ou deja konnen gon ti bagay, zouti a fann la. Dèfwa ou jis pase men w sou li pou w ap karese l, pou w ap jwe avèk de boul yo. Pou jis rann nèg sa eksite pou w ap bay li plezi. Dezyèm bagay, w ap monte men w tanzantan sou zouti a. Cheri, depi bagay la mouye, li plen krache, epi w ap monte men w sou li, w ap desann, w ap monte l, nèg sa ap gen plezi. Sa vle di pou w ap pase men w sou li. Epi nou deja konnen gen de gason yo menm yo pa sikonsi. Sa w ka fè avèk gason ki pa sikonsi sa yo, ou kale bagay la. Ou kale l, epi kounye la, pati ou menm ou konnen ki gen tèt la, ti tèt, jan yo, m pa konn kòman yo rele l, tèt la, epi pati sa li menm w ap jwe ladan, w ap masaye l, w ap monte, w ap desann. E gen de gason ki renmen lè ou menm ou kenbe zouti a avèk men w byen sere. M pa di w mete zong ou non, ou kenbe l byen sere pandan ke l mouye a, w ap monte l, desann, w ap jwe ladan. Epi nan menm moman ke w ap jwe ladan, w ap pase men w lan, ou fè yon ti pase sou ti tèt la ankò. E pandan w ap vire l, ban m di w cheri, se pa sèlman rete nan sa, pandan w ap, yon men ap jwe nan zouti a, yon lòt men ka ap karese nèg la tou. W ap karese nèg la, w ap bo bò vant li, ti kote ki sansib lakay li yo, w ap bo tout sa yo. Epi, w ale nan zòrèy li. W ap di l, cheri pran m la. Ou, se kòmsi tankou ou nan ka, ou sou kabann nan avèk nèg la, pou w ap ba l plezi, pou w ap manyen zouti a, w ap karese l, w ap vire mou. Pandan m fin di nou tout bagay sa yo, pandan w gade w ap karese nèg la, gade byen kòman li menm l ap reyaji. Gason an tou, li menm l ap fè w konnen lè l renmen yon bagay, lè l pa renmen yon bagay, depann de reyaksyon l. Sa vle di, si w wè w ap manyen zouti a, li poko reyaji, kontinye toujou chèche lòt bagay, takinen l, bo l bò kou, bo l bò kòt, pase men w sou li, tankou se yon spider k ap pase sou li a, yon arenye, youn nan yo, jan yo rele l la, w ap pase men w sou li tou dousman pou jis tankou fè nèg la dous. E pou m byen di w, rive yon moman, ou pral fè kòmsi se laponyèt ou pral bat pou nèg sa pandan ke l bon mouye a avèk krache oubyen avèk lwil lan. Nou deja konnen kòman pou bat laponyèt. Dayè, ou wè mesye yo kòman yo fè l. Epi, sa w pral fè? Ou pral bat li byen rapid. Epi rive yon moman, ou pral fè kòmsi ou pral stroke zouti an. Ou ale byen rapid, apre sa ou ale dousman. Rapid, dousman. E pandan ke w ap fè sa, gade kòman l ap reyaji. Èske l renmen l? Si l pa renmen l, chèche lòt bagay toujou. E ankò, mande li menm kisa ke l renmen. Se pa jis ap asime. Si li di w mete krache toujou, mete krache sou zouti a. Si li di w mete plis lwil, baby, mete plis lwil. Paske se li w ap fè jwi. Pandan ke w ap ba l, w ap bat laponyèt lan, sa vle di w ap desann, w ap monte, ou prale vit. Lè m di w ale vit la, ou p ap fè 5 minit ale vit. Ou ka pran 1 minit, 2 minit ale vit. Epi lè w wè li menm li kòmanse ap eksite a, cheri, desann volim nan. Sa vle di, ou desann li, ou prale dousman. Apre sa, ou pran l pa sipriz ankò. Ou kòmanse ale rapid. E yon lòt bagay, medam, jwe avèk boul yo. Lè m di nou jwe avèk boul yo, pa peze yo, pa fè yo mal, jwe avèk yo. Mesye yo, gen de mesye ki sansib ladan yo. Gen de moun ki jwenn plezi ladan, jwe avèk li. Karese l. Paske gon jan ou ka vire yo nan men w. Yo squishy. Tankou yo mou, ou ka vire yo nan men w pou w ap bay moun sa plezi. E pandan yon men nan boul yo, lòt men an li menm, li nan zouti a. L ap monte, l ap desann. E pou m byen di w, pandan ke w ap fè tout sa pou gason an, ou pa pral mete tèt ou atè. Non, non. W ap fè tout sa yo pou li, gade l nan je. Gade kòman l ap reyaji. Èske l renmen l? Paske li ka pa di w ke l renmen l, men body language li, reyaksyon kò l, w ap gentan wè ke l renmen l. Oswa w wè gason an lage kò l pa dèyè, je l fèmen. Ah cheri, w ap byen travay. E kounye a la ban m di w, ou kòmanse plis, ou kontinye, ou eseye lòt bagay. Gen de gason tou ki renmen pandan w ap jwe nan zouti l, ou pase men w bò kwis yo. Ou pase l tou dousman, se pa yon bagay ou prale vloup non. Ou prale tou dousman pou rann bagay sa plis satisfezab pou li menm. Katriyèm bagay, pandan ke w ap jwe a zouti a, e ou konnen w ap karese l, W ap jwe nan bwa l. W ap fè tout sa yo. Ale nan zòrèy li. Di l tout sa ke w ta anvi fè l. Fè kòmsi se sou kabann nan ke w te ye avèk li, jan ou konn ap jemi yo. Ba l bèl alsiyis li nan zòrèy, nan zòrèy lan. Fè l santi l se gason an. Fè l santi moman sa se pou li e li menm ou vle k jwi. Tankou se moman pa l. W ap ba l plezi e make sure ke ou gen yon bèl ti rad. Si w konnen nèg ou se yon moun ki renmen lingerie oswa ti rad sexy oswa ti kilòt, ti soutyen, ba l tout plezi sa yo paske moman sa se pou li w ap fè l. Se pa bagay pou w antre bay la nan afè w, non. Pran tan w, pran san w e Cheri ou pa dwe sispann toutotan nèg la pa voye. Sa se senkyèm pwen. Si l pa voye, ou kontinye, w ap chèche, w ap karese. E w ap jwe avèk boul yo, w ap bo l. Mwen menm mwen, men an se pou zouti a. Ou p ap itilize bouch ou ditou. Non. Se men w. Paske lè mesye yo ap fè laponyèt, kisa k fè yo voye? Men yo. Sa vle di ou menm tou, ou ka fè l san w pa itilize bouch ou. Bon, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Si 5 pwen sa yo ede nou, n a fè m konnen. Paske nou gen 10 dwèt, nou gen 2 men. Si mesye yo fè l, yo itilize men yo pou yo bat laponyèt. E ou menm, medam, nou menm, nou ka fè l tou. Se te Leika e se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. Mèsi e orevwa.